Hello hello, kreye yon folder sou biwo. Ba l nenpòt non. M rele sa bonbon. Epi apre m al ouvri youn nan editè de tèks ke m genyen yo. Lè m fin ouvè l, l ap parèt blanch, m ap fè kontwòl S. Epi m pral mete li nan folder ke m kreye nan biwo a. Bonbon. Pa anba, m ap ba li yon non, m ap rele li web.html. Poukisa ke m mete .html? Se paske .html se yon ekstansyon ke li ye, ki idantifye sa se yon paj web. Menm jan si se te yon mizik, m t ap mete .mp3. Si se te yon videyo, m t ap mete .mp4, etc. Epi m ap sovgade li. Lè m fin mete .html la, paske se yon paj web, sa vle di se yon fichye ki genyen de kòd HTML ladan li. M sovgade. Kounye a lè m fin sovgade l, m pral verifye nan folder a si ke li gentan moute an paj web. Ok, li gentan moute an paj web. Ban m zoom ni. Li gentan moute an paj web. Ok, m ap ouvè l. Li pa gen anyen ladan l, men m ap ouvè l. Lè m ouvè l, li parèt blanch. Sa vle di ke li bon, malgre m poko met anyen ladan l. Ok. Kounya, m ap vini nan editè de tèks la, m ap tape editè de kòd la, HTML. Pou moun ki fè menm bagay ke mwen fè yo, lè nou retounen pou nou tape kòd nou nan editè de tèks la, lè nou fin sovgade fichye a anvan nou ekri ladan l, nenpòt sa ke nou n ap ekri, l ap ban nou yon sòt de kòmantè konsa. Sa vle di, si w peze Enter, li ap ba ou tout chan de kòd yo. Pa egzanp, si m peze Enter la, li ban mwen tout kòd de baz nan HTML la. Donk mwen m pa bezwen sa, paske se estrikti la m t ap ban nou. M ap fè Enter HTML, epi mwen ouvè HTML mwen la, mwen fèmen l la. Idantifye yon bagay la. Bar e slash sa ki la, li vle di ke tag sa ke m te ouvri anlè a, li fèmen la anba. Ok. HTML la, poukisa se li m mete anvan, epi e li m ouvè pou m mete lòt anndan l? Se paske HTML la, se li ki baz la, se li ki rasin nan. Se li ki, se tankou m gen yon fèy papye, tout fèy papye a, tout bòdi fèy papye a, se HTML. Rive nan ti pwent fèy papye a, se HTML. Epi baliz slash HTML, epi fèmen baliz la, se tankou se tout kadran papye a. Donk anndan HTML la kounye a, mwen pral vin gen yon premye bagay ki se tèt HTML la, tèt papye a. M ap rele li head. Anndan li, anndan tèt papye a kounye a, ki pral idantifye ki non papye sa, oubyen ki non fichye sa, fichye HTML sa. Paske lè motè de rechèch la, pa egzanp Google, ou ta tape bonbon nan Google, ebyen li pral chèche tout paj HTML ki genyen tit bonbon. Sa vle di, se la ke mwen bay paj mwen an non. Sa vle di non sa se li ki pral parèt anlè tèt paj la. E pa nan kontni paj la non, anlè tèt paj la. Sa vle di ki pou idantifye men ki paj. Pa egzanp, lè w ouvri Facebook, lè w gade anlè, ap gon ti anlè tèt paj la, pa egzanp, m pran egzanp aplikasyon sa, anlè tèt la w ap wè l make Facebook. Ou ouvri e nenpòt paj la, pa egzanp Amazon, Amazon, etc. Apre sa, gen lòt bagay ankò ou kapab mete nan tèt paj la, pi devan n ap wè yo, men m p ap twò kraze sèvo w kounye a, n ap just pran sa ki baz yo. Kounye a, gen yon lòt pati ankò apre tèt paj la ki se kò paj la. Se kote tout devlopman, tout kontni, tout imaj, videyo, foto, etc., mizik ke w pral mete, se ladan. Se body. Se kò paj la. Pa egzanp, m ap kòmanse e pa mete yon bagay ladan li. Pa egzanp, m ap mete yon premye tit. Ok. H1 an vle di premye tit. Pa egzanp, m ap mete premye tit mwen an. Poukisa mwen mete H1? Pi devan m pral eksplike w ke lè m ouvri paj la, kòman sa ye. Ban m mete H2. Pa bliye ke m ka mete H1 rive nan H6, se pou m idantifye ki tip de tèks. Pou moun ki konn fè blòg, ki konn lè y ap pran nòt, yo mete tit nòt la, etc. Ebyen, li ap itil yo anpil. Sa se dezyèm nan. Dezyèm tit la, wi. H3. Sa se twazyèm nan. Sa se katriyèm nan. Menm si l pa byen ekri, ou mèt kite l. M ap fè koreksyon apre. Sa se, ay. Wè kote m fè yon erè? Sa vle di fò toujou verifye ke lè w ouvri yon tag, ou fèmen l e asire w ke sa w ap mete a, ou te fin mete l, epi ou fèmen l. Ok, kounye a m ap save li. Lè mwen ale, m ale nan fichye ankò. M ouvè l. Ok. Si tankou ou ta vle fè yon titre de yon kontni ke w pral ekri, si w ta vle l fè l gra epi enpe laj, ou ka pran H1 an, sa se H2 a, Sa se H3 a, H4 la, H5 la, epi dènye H6 la, se li ki pi piti. Ok. An nou ale, an nou mete yon paragraf. M p ap chaje w twòp, petèt pou w ka al eseye fè sa. M ap sèlman mete yon paragraf sèlman, epi pou w ka al pratike ou menm. Epi m ap save li. Chak sa ou fin mete, chak baliz kòd oubyen ou fin mete, fò ke ou fè kontwòl S pou ke ou kapab sovgade li. Epi apre ou al refresh, ou peze F5. Ok, sa se yon paragraf, ladann mwen pral mete anpil bagay. Ok, m ba w sa kòm egzèsis pou ou fè.